Hey tout Flo Nation yo! Nou la pou n analize tout sa k ap pase sou atis nou an Florence e pote opinyon pa nou san bif. Nou se moun sivilize, nou p ap repete tout bagay e nou p ap fè fanatik malad. Nou vin analize mizik Florence lan ki fenk sòti yè la. Gen moun ki pote bon ide, gen moun ki pote move ide tou. Premye analiz n ap fè se kijan matant fè konnen pwojè Florence pou l gentan mete on biznis deyò entelijant ke l ye, li gentan mete on biznis deyò sou pwojè Florence lan, kòman l fè konnen? Anpil moun ap di genyen yon moun ki nan kan Flo, gen yon moun ki nan kan matant lan k ap pote koze ale, pote koze vini. Èske se ta va vre? Èske se ta va verite? Sinon, si se vre, li p ap janm vrèman bon pou Flo. Gen anpil lòt moun ki di tou, Flo manke entelijant, lè matant te fè videyo palmarès lan, li ta sipoze itilize sa pou l te kapab fè biznis pa l tou. Donk, Flo li menm, nou kapab wè filozofi li itilize a. Donk, li pa bezwen matant pou l kapab fè buzz, li pa bezwen matant pou l kapab fè biznis, pou l kapab antre lajan. Donk, li pa t ap janm itilize yon bagay kòmsi matant itilize pou l banalize li, epi pou l pran sa pou pa pou anyen, pou li kapab fè menm jan avèk matant. No, li pa t nan stil sa. Li pa t nan stil sa, epi li fè videyo li an an repons de sa. Paske matant t ap mande l palmarès li, èske l panse l se yon prensès tou, tout istwa sa yo. Ebyen, Flo li menm ki se yon entelijant, li bay matant palmarès li nan mizik sa. Ok? Flo vrèman vrèman entelijant. Gen moun ki pa ka konprann sa e ki pa ka wè sa, li jis bay matant palmarès li nan videyo a. E apre tout repons sa yo, donk, matant genlè li menm te gen yon sispisyon, jan nou di nan kòmansman videyo a, genlè gen yon entè, kòmsi yon entèkoneksyon antre gen yon moun nan kan matant, gen yon moun nan kan Flo, k ap pote bagay yo vini. Donk matant kòm entelijant ki konnen palmarès li pral deyò, ebyen sa l gen pou l fè, li itilize palmarès la pou l antre kòb de fason aske tout moun va felisite li, li itilize yon bagay yon moun di l ki mal pou l kapab antre kòb, tout sa, tout sa, jiskaske li kouvri palmarès la, li fè tout moun pa menm wè èske se palmarès li Flo ba li. Li t ap mande Flo palmarès pa l, ebyen Flo li menm li bay matant palmarès li. Gen anpil moun ki pa gen je pou yo wè sa, yo jis chita, y ap, videyo a vrèman bèl. Se yon bèl koregrafi. Donk, epi gen lòt moun tou k ap di ke Flo ta sipoze al nan market tou, Flo ta sipoze anndan market. Non! Se pa konsa filozofi a te ye. Donk, Flo li menm, li parèt tankou se yon etranje pou l fè palmarès la, li parèt tankou yon etranje, yon moun li pa konnen l ap pase, epi li wè se yon moun y ap arete, li wè l sanble avèk yon Ayisyèn, byen antandi. Kounye a li menm pa bon kè li, li ale, l al sove moun nan, l al ede moun nan. Se sa l vle fè matant konprann, epi li bay matant palmarès li. Gen anpil moun ki pa konprann sa, o, fòk Flo te nan market. No! Flo se yon etranje li ye pou li. Aprè l te fin rankontre avè l, epi li te tou anplwaye l nan Sirèt Kosmetik. Lòt bagay moun yo di de videyo a ki pa tèlman bon e ki pa deranje nou ditou, se ke yo di ke Blaze One te manke fre pou videyo a, Blonde, e Flo parèt tankou se yon rèn epi Blaze One li menm li parèt tankou se yon tonton. Donk, sa k fè nou pa bay sa enpòtans, se paske nou konnen Flo se yon fanm ki pwòp, se yon fanm ki gen je, donk nou tout Flo Nation yo, nou gen je, nou ta kapab wè èske Blaze One pa byen kanpe pou videyo a. Gen moun ki di fòk dread yo te refèt, gen moun ki di fòk li ta pi fre, men non, se konsa l te dwe parèt nan videyo a, e sa ki fè, se konsa li parèt. Antouka, tout Flow Nation yo satisfè de videyo a, nou renmen videyo a, byen ke gen de moun ki di konsa ke yo pa renmen gen de bagay ki repete nan videyo a, men fòk yo konnen se yon repons videyo a ye, y ap oblije aksepte l jan yo wè l la. Pa egzanp, kote Flo di konsa, lè fouk kilòt ou sal, fè yon mwayen pou w al lave anba w. Donk, no, s on repons li ye, fòk nou oblije aksepte l jan l ye a. Tout Flow Nation yo, nou satisfè de videyo a, nou vrèman vrèman renmen videyo a. N ap tann lòt Flow toujou, li se Flow, li toujou gen bon flow. Donk, si w poko abòne ansanm avèk Flow Nation, fè sa kounya pou tout analiz n ap fè pou w kapab toujou la pou bay opinyon pa w sou atis lan, paske depi w se fanatik, ou konnen gen de bagay fòk ou konnen. Abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo yo pou tout Flow Nation yo ka konnen genyen Flow Nation fanatik ki la pou debat videyo, pou nou kapab wè tout sa ki enpòtan, tout sa pou nou korije lòt bagay yo tou. Epi pou nou kontinye vanse, nou se Flow Nation wouj!